Mèsi mekanisyen an. Èske ou pa gen anyen nan machin nan ou bezwen retire paske m pral travay ladan l? Èske ou pa gen anyen nan machin nan paske mekanisyen an pral travay ladan l la kounye a? Non. Ok, good. Se ki non ankò? Non mwen se Philippe. Ok, Philippe, pa gen pwoblèm. Men machin nan la, epi tcheke li. Si gen pwoblèm, w ap fè m konnen, ok? Ok, pa gen pwoblèm. Ok, good. Ok. Alright. Ok, bye. Cheri, m pral pran yon ti byè la pou m pote bay Philippe deyò an. Paske li ekstrèmman fè cho. M panse ke nou kapab. Poukisa se byè ou oblije ba li? Men cheri, quel est le problème? Ou oblije ba mesye a byè? Come on cheri. Li ekstrèmman hot deyò. Non, ou ka pran yon boutèy dlo ba mesye a, li pa oblije byè. We not that cheap. Non, e pa kesyon de cheap. Rezon pli moun nan se travay l ap travay, lè w ba l byè a, poukisa la, ou ka, li fè cho, ba l yon boutèy dlo. Come on. We're not that cheap. Come on. Non, rezon de pli, se travay l ap travay, ou pa oblije ba l byè. Come on. It's a man to man thing, okay? Ki man to man, pran yon boutèy dlo ba mesye a. Come on. Oh. Hey Philippe, mwen gen yon rafrechman pou ou la. Oh, sa fèt zanmi pa m. Bon konnen. Mèsi anpil wi man. Ah ok, sa ka fèt. Monchè, ou te gen yon ti pwoblèm dèyè sa la, te gen starter a ki te deploge. Ok. Mwen get li ploge la, ou konprann. Epi ou te gen de twa nan fil altènatè ou tou ki te kase. Ok. Monchè, mwen ranje yo. Ok. Ou konprann. It's good. So, ou tcheke tout bagay, tout anfòm? Mwen poko fini non, m ap kontinye tcheke m wè ki lòt pwoblèm ki genyen. Ok. Just make sure tout bagay anfòm. Paske m pa vle gen ankenn pwoblèm avèk madanm nan, ou konprann, paske m pa vle ke pou l ap rele m, pou l ap di m machin gen pwoblèm. Chè, genlè ou gen yon ti pwoblèm bouji wi la. Pwoblèm bouji? Sa ka koz nou pa fini jodi a. Non monchè, ret tann, paske m bezwen bagay sa fini rapid. M pa vle gen pwoblèm ki sou madanm nan ap rele m, machin gen pwoblèm. Si pa gen pwoblèm, sa w bezwen an, m gen dwa kouri al pran l pou ou pandan se tan w ap travay machin nan toujou, m ka gentan vin pou m ka fin avèl pi rapid. Ou konprann? M ka pa gen tan fè l jodi a, paske m gen lòt bagay m al fè. Non, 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 monchè, pa di sa. Si w gon bagay ke w bezwen fè, si gon bagay m ka fè, m ka ede w fè m konnen. Paske m ka jis kouri la, monchè, nan oto parts kounye a, kouri pran pyès la, ou pa ta bezwen fatige w. Oh, ou t ap vrèman itil, men paske gen oto parts m kwè ki 30 minit a 40 minit bò isi. Pa gen pwoblèm pou sa, monchè. Jis degaje w. Epi fè m konn sa w bezwen, epi m ap M ap bezwen 4 an bouji isi Delco, al dèyè pou machin nan, epi apre sa tout bagay ap oke. Monchè, m apresye sa anpil wi, paske Jòj pa la, misye voye w vin fè travay la mwen la, paske misye, m konsidere sa anpil, paske se yon bagay ki trè enpòtan, paske madanm nan, lè w gen yon dam, ou pa vle kite moun nan avèk yon machin ki p ap mache byen, ou konprann? Wi, misye pale m de ou, misye di m se youn nan bon kliyan li pou m ba w bon sèvis. Ou avèk misye lontan? M gen kèlke mwa ak misye, wi, misye se yon bon patnè li ye, misye di m se youn nan bon kliyan, bon kostomè. Li sanble w konn sa w ap fè a byen, hein? Li voye m vin sèvi, wi, m gen kèlke tan depi m ap fè li. M gen apeprè de 15 an depi m mekanisyen, man. Ah bon, monchè, men se sa, monchè, ou gen eksperyans, man, sa bon. M timoun, man, m ap fè bagay sa, man. Ah bon, monchè, se sa m bezwen. Ou konprann, paske m bezwen si ke, paske lè w gen yon madanm, ou yon dam ki te nan machin nan, l ap kondwi machin. Ou fò nou sou machin madanm ou. Ou konn bagay, monchè. Ou gen madanm? Non, m poko gen sa non, man. Ah. M gen ti zanmi. Bon, ou konprann kanmenm, ou wè kot bagay yo ye. Ou konprann, fò make sure medam yo nan lari an, ou konprann, fò machin nan. Ou pa vle lage yo nan lari, ou konprann, paske se pral. Ebyen, se sa, monchè, se sa, monchè. Pwoblèm pral pou ou, man. Ebyen, ou konnen. So, sa k pase, man? Monchè, se sèl bouji an ke n ap bezwen, man. So, si w al dèyè 4 bouji yo, man, li p ap pran tèlman tan. Pa gen pwoblèm, m ap kouri, m ap jis senpleman di madanm. M ap tou fin li, si e pa sa, e demen. Non, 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 monchè, pandan m jwenn ou la a, tou fin regle bagay sa la kounya, paske m pral kouri al pran l pou ou pandan se tan w gen w ap fè la, ou menm pou w ka regle sa w regle an, pou w ka gentan fè l, paske m bezwen si ke tout ap mache nòmal. Ou konprann? Enben, pa gen pwoblèm non, man. Ebyen ok. So, m pral tchek, m pral jis. Pandan m ap jere ti byè sa la, ou konprann, epi m ap fin gade rès tout pwoblèm yo. Monchè, degaje w, degaje w, paske m konnen w ap travay di la, ou konprann. Bon, degaje w, ban mwen kouri epi al tcheke bagay la pou ou, ok? M ap mete machin nan ou ti fri madanm ou an. Pa gen pwoblèm, monchè. Mèsi anpil. Ah, pa gen pwoblèm. Cheri, m pral fè yon deplase la. Paske mekanik, li sanble ke machin nan gen pwoblèm bouji. Epi mekanisyen an ke di m konsa èske m ka fè yon deplase m al pran l pou li. Nan store lan. Oh, poukisa e pa li menm ki al achte yo? M oblije fè sa paske se pa sa m fè, paske l ap oblije retounen demen pou l fè sa. Ou konprann? So m oblije al fè l paske m bezwen ba machin nan regle pou ou. Ok? Enben ok. Ok cheri, so jis sa. M p ap pran anpil tan, se yon ti moman. Ok? Enben ok, m ap tann. Ok. Sa w bezwen la? M gen plis konsèy de m pale avè w. Ah, ey, sove, sove, sove nan kay mwen. Ou te w ap vin dèyè m, anndan lakay mwen an. Men lodè la. Anndan lakay ou. Gad yon tenten. Ou fou? Bon lan kisa? Son madanm mwen. Son madanm mwen vye wi. M te di w m ap tounen. Ou te di m w ap tounen nan ki kote anndan vye bout kay mwen an? M te di w m ap tounen. Se soti m di w soti la wi. Oh, son kontra m genyen madanm. Ki kont? Nou gen yon kontra byen detèmine. Woy, ban m pase. Ban m pase m di w. Ki w ap fè? Ki w ap prale? Ki Mari m pral vin la wi. Se anndan lakay mwen ye la wi. Ou bezwen m mete w cho? Non, mete m cho nan kisa? Ou bezwen m mete w cho? Mete w deyò nan kay la. M ap soti nan. Mete w deyò m di w wi. Ti bo m mwen manke. Woy! Men l ap di m bo l. Retire kò w anndan kay la. Dekole w sou mwen. Ki bò w prale? Gad yon pwoblèm. Se voye w voye w pou mwen? Nou gen yon kontra papa. Ki kontra m gen avè w? Kontra m gen avè w? M gen kontra mari m, m pa gen kontra avè w. Fout ou deyò la. E pou nèg sa mwen pa ki fè bagay avè m lan? Son madanm an gen wi. Oh. W ap di m nèg sa, nèg sa w wè a se mari m li ye wi. Mwen pa byen menm non. Men, m pa lan rans avè w non, m ap mande w wi. M ap rele anmwe pou ou wi. Oh, mande m. Ou mande m. Stop! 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 Kite m ale. Kite m ale pou mwen. Stop it! Te di m ap. No! God! No! Vè la. Oh, oh. Te gen yon pipi ki vin la, epi madanm mwen te envite m al fè pipi an. Ah, ok. M te jis bliye e bous mwen la. Ou vin pran l mwen tounen nan store an. Pa gen pwoblèm. Ok. Cheri. Mwen, se mwen ki fè w tounen la, ok? Paske m pran, m vin te bliye bous mwen, m pral tounen nan store lan. Ok? Ok, cheri. Chita, chita kanmenm, chita. Yon ti bagay la, pitit, kenbe kò ak sa. Ay. Naomi, kouman w ye menm? M la wi, pitit, m ap debat, m ap lite a bagay yo. E ou menm, kòman w ye? Mwen la wi. E konsa m ta pran w la? Ah, ou konnen, apa m vini, apa m la. Kòman vizaj la ye konsa? Vizaj la la. Strès. M ap gade w la, m pa konprann ou non. Ah, bagay yo anpil, pitit. Bagay yo anpil. Si w wè m pa fou, se bon. Se bon espri Bondye ki kanpe avèk mwen, paske m pa ta sipoze la, non. M pa ta sipoze la, m pa ta sipoze vivan. Sa k ap pase konsa, Naomi? Ah, bagay yo anpil, pitit. Bagay yo tèlman anpil, ou pa konn ki kote pou kòmanse, ki jan l ap fini. Tèlman gen bagay. Sa w di m la, Naomi? M lan pwoblèm. M gen anpil pwoblèm. Pale avè m, cheri, pale avè m. Bagay, se Bondye. Bon zanj Bondye ki avè m ki fè m pa fou, oubyen m pa mouri lan moman sa m ap pale avè w la la. Ou sonje lè m te wè w la pitit, jou m te wè w m di w m bezwen pale avè w la, men sitiyasyon an anpire, bagay yo vin pi grav. M te kòmanse eksplike w ke m te rankontre yon moun. Moun sa a, ou konnen, Henry se yon bon mari. Henry bon mari. Men, pwoblèm ke m ap andire nan fwaye a, se ke Henry pa janm gon tan, kòmsi m ta di w, pèsonèl pou nou de a, pou nou pase de moman ansanm. E mwen menm, mwen menm, mwen menm al kwè ke se lan pa pase ase de tan ansanm ki koz ke menm anfante nou pa ka anfante. Bon. Monchè, e menm lè ke m sou sa, m gen dwa eseye manyen l, li repouse m. Men si se pou kòmsi m ta di w lòt bagay, li, m kapab di w li up to game li. Li regle tout bagay kay li, men womantikman, bagay sa yo, Henry pa yon moun ki sou bagay sa yo. Pandan ke w ap eksplike m sa, Henry la? Non, li pa la, non, li pa la. Pa gen video recording nan kay la? Non, pa gen bagay konsa. Oh, enben pale, pale ma chère, lage lestomak ou. Ou cho konsa? Bagay yo pa bèl non pitit, bagay yo bagay ki pou bay a kriye wi. Lè m di w sa, Anouchka, bon, pa tande sa, mwen menm pitit manke mete w nan zen. Mete m nan zen? Oh. Pou m defann tèt mwen, m te oblije manke mete w nan zen wi. Ou sonje lè m te rankontre w la? M t ap eksplike w bay yon moun ke m rankontre. Epi kounye a la, pitit, se pou sa m te plis bezwen pale avè w, konnen nou leve ansanm, fò m ta eksplike w. Tankou mwen avèk Henry, nou oke, men gen, Henry pa vrèman pòte atansyon a mwen menm, ou konprann, e ou konnen n ap eseye pou nou anfante, sa pa janm mache, epi Henry menm menm ap ban m ratman, bagay sa yo. Kounye a la, pitit, pandan m nan yon makèt, se konsa, lè m soti deyò makèt, machin mwen t ap ban m pwoblèm. Lè m soti deyò makèt la, konsa m rankontre yon jènòm, epi li ede mwen avèk machin nan, li fè machin nan pati pou mwen. Ya, li te ban m nimewo l, nou echanje enfòmasyon. Epi kounye a la, se konsa, mwen kenbe kontak avèk li. Se li menm menm sa a, mwen vini, yon moman de foli, m santi m atire pa li menm, bagay sa yo, epi nou pase yon moman, madanm. Oh oh! Tout bagay sa yo k gen la a, Naomi. Jan w tande a, gen pawòl wi, gen koze pitit. Bon, mouche sa menm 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 pitit, depi lè, depi lè a, mesye a rann mwen lavi enposib. Rele telefòn mwen. Menm jou ou wè m te rankontre w la, m te di w m gen pou m pale avè w la, kounye a la, lè m rive devan pòt la la, m jwenn flè. Devan pòt la. Mesye a kite flè lan pòt mwen. Kounye a lè m rale kat, m wè se mouche ki voye kat ban mwen. Kounye a la menm, pitit Henry vin jwenn kat la, mwen malgre m gentan jete flè, m bliye kat. Epi Henry vin jwenn kat, Henry mande m ki moun sa? Kiyès ki Franck? Kounye a m di Henry kat la e pou ou, e nan sa w manke lan zen an. M voye Henry al mande w kiyès ki Franck lan. Oh. Oh! Epi ou pa menm rele m pou di m sa, si m te jwenn avèk Henry nan lari an. Ki kote m t ap gentan m rele w? E lan zen m ye wi depi la. Ou genlè pa konprann sa m di w la. E m ap eksplike w m lan pwoblèm w ap di m pou mwen. Ou menm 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 tou te janm rele m? Men ou di konsa ke flè mwen melanje nan zen an. Ou ta dwe ban m yon ti tèks. Non, non, enben mwen fò m te defann tèt mwen avèk Henry. Ou konprann? Men, sa rete. Kounye a menm, Henry menm ou konnen, kòm ou mari ki konsène, e ou konnen mekanisyen nou se Jòj. Kounye a li rele Jòj pou eseye fikse machin nan. Jòj pa nan town nan. Kounye a li voye youn nan anplwaye l yo vin pou ranje machin nan pou mwen, paske machin nan te kontinye ap bay lòt ti pwoblèm. Ki moun ou konnen k mekanisyen ki vin ranje vye bout machin nan? Mouche k rele Franck lan. O wi, mesye a, lè m panche kò m devan pòt la, la devan pòt mwen kanpe, Henry al resevwa mesye a. Epi li bay yon lòt non. Kounye a la, m pa bezwen di w, nanm mwen, bon zanj mwen soti kite kò m. Ale kite kò m. M cho m frèt. Epi bon, Henry pale avèk li byen pwòp pandan ke l ap ranje. Vye bout machin nan deyò a, gon pyès yo te bezwen, Henry al achte pyès la. Madanm, hum! Lè Henry al achte pyès la, mwen menm menm m al chache yon ti bout bagay, yon ti pòm la, pou m manje. Mouche a antre anndan kay mwen wi. Oh oh! Oh wi, mesye a antre anndan kay la. E sa k fè m di w bagay yo anpil, si w wè m fou, se bagay sa se yon bagay tou, bon, kòm m pa e ou menm eksplike sa, se yon bagay ki pote m ale, sa pase yè. Mesye a kenbe m la, mesye a fè fòs sou mwen. Kòman fòs la? Kisa pou m te eksplike w? M di w l fè fòs sou mwen la, bagay tonbe, mesye fout mwen kalòt kòrèkteman. Oh! Oh! Madanm, sa m pase la ou ko konnen. Tout jenou m, Naomi! tout jenou m la, pitit mwen, tout ponyèt mwen pa wè. La, anndan ti bout kay Henry a. Mesye a bat ou la a? Bon, wi, oh, m se cheri, fanm ni dous bagay, m pa konnen. M di mesye a m se yon mesye marye, l mande m depi kilè m te marye. Bon, bon. Mouche a, mouche a pran m lan tèt li, bi li se fanm li m ye. Mesye a fè yon sèl va sou mwen, pitit. Mesye a kòmanse fè fòs avè m. Tout goumen m goumen. Lè m fè yon ti chape pou m kouri, pou m sove, mesye a pati dèyè m. M pran yon so. M vide. Tout jenou m la, tout bagay fè m mal, tout kout ponyèt mwen. Wi, apa tout jenou tou wòz. Kounye a la, bon, bon, Henry menm, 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 wè sa, lè Henry mande m kote m jwenn avèk bagay mak sa, m di se pandan m ap desann al laundry a, m vide l nan eskalye a. Pa di m li leve men sou ou. Pa leve men, mesye a sakaje m, mesye a souflete m. Mesye a vide m, li palanke m sou chèz sa la. Mesye a mete men sou mwen. Fè fòs. Fè fòs? Li vyole w? Oh! Oh! Naomi! Oh cheri, come, come, come baby, come. Oh! Oh, oh my God. You okay? Ou okay Naomi? Kòman m ok? Tout kò m ap fè m mal. Oh! Ou pa, ou rele polis? Zanmi kote mwen sa ki polis m te kòman Naomi, kòman oh cheri, oh. Vini, vini cheri, vini, vini. Oh, mon amour. Kòman m al nan polis la? Si m al nan polis son skandal. Mesye, mouche sa, Franck sa, ekspedisyon sa, kounye a pou m al vin pran mari m met anfas mesye sa, bagay pral ripòte, bagay, Henry pa ka konn bagay sa yo. M ap regle tout bagay. Ou konn kiyès mwen ye deja. Mwen pral fè misye pa janm repete sotiz konsa ankò nan gran peyi sa. Mwen pral nan shop Jòj ou di an, mande pou Filip ou di an, epi nou pral jere sa. Ok? Ou pa bezwen okipe w de anyen. Ok? M di w mesye sa son danje li ye wi pitit. Mwen pi danje pase l. Mwen pi danje pase l. Ou pa bezwen okipe w Naomi. Kite sa nan men m cheri. Kite sa nan men m. Nou pral fè l peye bouch li. Pou jodi an e pou lavi. Mwen menm m ta swete bagay sa gon solisyon paske m pè, m pè, m pè. Ou pa bezwen pè. Bagay sa yo rive chak jou mon amour. Chak jou moun ap fè dega sa yo. Men andedan pwòp kay ou an, sa se yon derespektan. Ou toujou bèl cheri. Ou toujou bèl, ou toujou Naomi, li pap ka retire sa nan ou. Priye, epi tout bagay ap anfòm. Ok? Se pa fòt ou, se fòt li. Pa blame tèt ou. Bon, si w te konn jan m santi m, anfen, ou pa t ap di m priye, bagay sa yo. Mwen m pa kwè bagay sa yo ka ede m. Naomi, tout va bien. Tout va bien. Mwen pwomèt ou, mwen menm mwen pral jwenn avèk Franck Philippe, nenpòt jan l rele a, mwen pral jwenn avè l. Dakò? Non, kòm se aksyonè w ye, m ka konprann sa. But mwen menm, m pa bezwen fè fas a moun konsa ankò. Poze w, poze w, poze w, Naomi. Ou pa ka nan fè move san ankò. Poze w. Se sèl sa pou w te di m wi. Ok? Egal, n ap jere sa. Sa w genyen? Oh, ok. Oh, misye fenk vini la. N ap oblije chanje konvèsasyon an, wi. Ok, ok. Oblije, pitit, paske m pa bezwen l konn anyen bagay sa yo tande. Pawòl. Hey, baby. Hey, chérie. Hey, chérie. Kòman w ye? Oh, kòman w ye, Manouchka? Ah wi, sa fè lontan. Sa fè lontan, wi. M kontan wè w, zanmi w. Kòman w ye, chérie? Ebyen, mwen la, wi. M p ap kite Manouchka, nou dwa fè gwo bagay, hein. Ebyen. Ha, nèg ap voye flè ba ou. Se sa l ye, ou konnen fò m gen ti mennaj mwen. Ayayay. Ebyen, ok. So, m kite w, m byen kontan wè w. Se te yon plezi. Nice to see you. Cheri, m anndan, ok? Ok. Pitit mwen, se mwen ou sove. Pitit, gade, n ap kontinye pale a, wi. M konnen Henri vini la, but, fò w rele mwen, epi pou yon lòt lè ou vini la, oubyen m pa konnen jan w wè nou sot pale la, m pa konnen si w ka konfwonte misye a. Ok. Mwen va di w. Ok. M ap tann ou, wi. M ap vini. Ok. Pitit, mwen bezwen sipò w, wi, pitit, m santi. M ap vini. Ann ale. Mèsi anpil pou, mèsi anpil. Mèsi pou vizit la, cheri. Ou itil mwen anpil. Hey, babe. Hey, sweetie. What you up to? Eh, nothing much. Just checking up on something. What, you don't wanna check me out? Yeah, what are you up to? Anpil bagay. Anpil bagay. Yeah. M sou sa. Ce soir, mwen sou sa. Ay, ay, ay. Ou sou fè dezòd. Ah wi, m sou sa, cheri. Jan m gade w ap ban m zye sa la. M anvi fè dezòd. Gen bagay wi la. Èske aswè w ap ban m bagay la? Cheri, si m pa ba w l, kès ou ba w l? M pa ta swete w fè bèk atè. Cheri, pa fè l konsa non, cheri. Sa w gade la? Ah, jis yon rapò. Ah? M sou sa la, rapò. Nou pral fè rapò pa nou pito. Yeah. W ap ban mwen? Of course, cheri. Se pa mwen. Ou pa bezwen gentan vin sou sa la. Kounye, kounye, kounye a la. M ap vini, m pral nan bathroom nan. Ok? Ay, ay, ay. M renmen sa, wi. I like that. I like that too. Oh la la. Oh, cheri, cheri, ou ok? Yeah. What happened? M t ap vomi, yon ti vomi m fè. Vomi ou manje? Sa k pase? I don't know. Petèt yon bagay. Ou vle mennen w lopital, hein? Non, non. Non, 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 pa kounya, pa Men kòman? Sa k pase, cheri? M pa konnen. Ou manje yon bagay? Petèt, m pa konnen. Oh, ok, come on. Ou vle al pran yon ti dlo pou mwen? Wi, please. Oh, pou mwen, baby. Alright. Ok, sweetie.